Kwa senbo, kwa senbo, kwa senbo tout moun, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, kwa sou kwa, kwa. Jodi a se Koze Vodou Ayisyen ki vin prezante w ti ribrik Kafe Vodou pou chofe espri w, pou chofe ora ginen w. Maten la, se lendi, lendi pawon, lendi simetyè, lendi gere. Nou vin pale w de pawon samdi. Pawon samdi, se kiyès li ye? Ebyen, pawon samdi se premye antere nan simetyè a, premye antere nan simetyè a ki vin devni yon gad. E gad sa a, li vin yon gad prensipal ki jere tout aspè nan simetyè a. Pawon samdi li ap ofisye ansanm avèk Grann Brijit, madanm li, e avèk Sèkmèt, ki se yon lòt fanm ki tèlman mouri. Pawon sèvi avèk yon sèl prensip, se tò ak rezon. E Pawon an menm tan, li toujou fè sèman, li di, si Kafou pa bay, simityè pa ka plen. Men m souvan di nou ke règ lan li plis ke sa, si anndan kay pa bay, Kafou pap achte e simityè pap jwenn. Se konsa li ye. Se poutèt sa nou sipoze fè atansyon a sa n ap di, sa n ap fè, kòman n ap konsevwa moun, kòman n ap pwoteje moun, kòman nou menm n ap trete moun. Bawon simityè li nan tout bagay nan lavi a. Bawon li nan lavi nou, l ap gade kòman n ap fonksyone. Li nan moman lanmò nou tou pou l konnen èske vrèman li ka kite nou pase, men èske nou fè bon chwa pou n ale nan kote dwat la, ki se pòt Alada. Bawon pa n pati kou. Bawon manje sa yo rele kasav. Li manje patat boukannen, manyòk, bannann boukannen, anpil anpil piman, anpil anpil piman avèk sèl. Bawon bwè tafya. Gwo tafya di kleren. Ebyen, nan simetyè a, ou pa ka fè anyen san w pa pase devan bawon nan simetyè. Ou pa ka fè anyen san w pa al kote bawon. Ou pa ka jwenn anyen nan simetyè a san w pa mande lese pase devan bawon. Bawon nan lavi yon moun ta sipoze ba w yon lòt karaktè, yon karaktè chèf, yon karaktè gran. Paske lè bawon kote l, li enpozan, li trè enpozan. E bawon se yon pèsonaj ki richman vèti, trè fre. Se, w ap wè koulè li souvan an nwa e blan, avèk yon foula mov pase nan kou l, yon bèl chapo a tèt de rena, epi li ap fonksyone avèk yon kann. Li renmen danse, pote bèl linèt, e l ap genyen koton nan nen, koton nan zòrèy, se jis pou kapab montre w rit finèb lan, lè lontan yo te konn ap anbome mò nou yo, yo mete koton nan zòrèy yo, yo fè wout lan. Si toutfwa ou asepte fonksyone avèk enèji bawon, ou se yon moun ki sipoze gen anpil prensip, ou se yon moun ki gen anpil metòd, ou se yon moun ki sipoze pale de manyè kode, paske bawon pale de manyè kode, de manyè metaforik, e lè l ap pale, fò yon moun ta vrèman gen yon kapasite pou tradui sa l ap di yo, pou pa di se betiz. Paske lè bawon pale de sèks fanm ak gason, se pou l kapab bay lavi yon lòt sans, bay lavi vrè sans, paske se atravè le sèks, fò gen akoupleman pou kapab gen vi. E tout sa k ap egziste, tout sa ki egziste, se akoupleman ki fèt epi yo egziste. Mete bawon nan lavi nou, e rete konekte, pataje, like chanèl Koze Vodou Ayisyen. E kalkile sou lavi w. Gade si w gen tò, gade si w gen rezon. Si w gen tò, mande padon. Si w gen rezon, menm lè w gen rezon, mande padon jis pou w ka jwenn plis tan pou w kapab viv lapè w. Kwa senbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, kwa sou kwa, kwa.